Frè m, se sa menm m vin chèche la wi, ret on dènye la wi. Mon frè, èske w vle l? Wi. 2000 dola. M ba w 1200 pou li. Ou wè tout pou w ban m, m pa dakò. Ah, men sa w fè isi a? Oh, men se manadjè isi an m ye. Non, pa gen pwoblèm. Evidaman. I di m konsa ke se 2000 dola pou m bay, 100 dola bagay la koute wi. Oh, non, ou pa bezwen worry. Nou gen plizyè nan stock. Okontrè, se mete m te pral mete deyò. Ou pa bezwen gen pwoblèm. By the way, pa gen pwoblèm. M ap peye l pou ou, ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi mon neveu. Oh. Ou sove lanmou m. Tonton Bicha, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. By the way, m pral chèche l pou ou. Yo. Hein? W ap toujou pran l pou 150 la? Si m ap pran l kisa? Pou 150. 150 dola? Ay bouyi bwè dlo a non. E gade neve m mesye. A monchè, a bon ale. A monchè, m ap ba ou l pou 105. Si se 105, sa vle di gratis? La m t ap di w mèsi. Men m pa bezwen. Pa fè sa monchè.